Ou tande pale de USCIS, men èske w konnen kisa l vle di? Kisa egzakteman ke yo fè? Atravè videyo sa, m pote kèk detay pou ou ke petèt ou potko konnen. USCIS se yon sik ki vle di US Citizenship and Immigration Services. Sa vle di Sèvis Sitwayènte ak Imigrasyon peyi Etazini. Yo se ajans federal ki jere zafè imigrasyon nan peyi a, epi yo fè pati Depatman Sekirite Enteryè peyi Etazini. Yo te fonde USCIS premye mas 2003 pou ranplase INS. Objektif la se te pou separe twa ajans yo, USCIS pou jere kesyon sèvis ak benefis imigrasyon, ICE kòm polis imigrasyon, CBP kòm kontwòl fwontyè. Si w ta renmen konn plis sou CBP ak ICE, kite yon kòmantè e n ap wè sa nan yon lòt videyo. Wòl prensipal USCIS se trete demann pou sèvis imigrasyon, tankou rezidans, sitwayènte amerikèn, pèmi travay, dosye fanmi, pwogram imanitè tankou azil, refijye, TPS, ak lòt ankò. USCIS chaje yon pakèt biwo lokal epi yo chaje zouti sou entènèt pou bay sèvis ke yo bay yo. Ou pa toujou ka ale nan nenpòt ki biwo oswa sant sèvis USCIS pou nenpòt sa w bezwen an. Dèfwa, ou oblije pase pa zouti anliy yo avan. Se nan frè aplikasyon pou benefis imigrasyon yo ke USCIS fè lajan l. Pou ane 2025 lan, bidjè yo te evalye a 6,81 milya dola. Se pa ti koze non! Li enpòtan pou konnen USCIS trete dosye imigrasyon, men li pa bay konsèy. Se ou menm kòm aplikan ki responsab de otantisite, verasite ak presizyon enfòmasyon w ap soumèt yo. Si ou ta bezwen èd pou fè nenpòt ki aplikasyon imigrasyon, pou tradui dokiman, oswa on moun pou entèprete pou ou nan randevou USCIS oswa nan tribinal imigrasyon, se sa menm White is Language fè. Rele nan nimewo ou wè k sou ekran oswa klike sou lyen ki nan premye kòmantè a pou kontakte nou.